Mesye, bon, dat m chita nan baz la la, m pa wè nèg yo, sa k pase, nèg yo pa sou street jodi a menm. Ah, tèt chaje. M gon bon ti tan, m pa konnen si nèg yo janbe lòt bò a. Nèg yo pa rele m, m pa wè yonn nan nèg yo pase nan baz la non, sa k pase la? Nèg yo genlè pa fè street jodi a. Ebyen jan sa ye la. M sot travay tout kote jodi a la e wikenn li ye menm. Tout nèg bezwen lajan nan men m. Tout nèg bezwen lajan pou rele w, yo bezwen kòb. Nèg la pa fanm, li bezwen kòb nan men w. M pa konn wè bagay sa yo. Tout nèg bezwen kòb. Jan m razè la mesye. Ki nèg m ta tcheke la pou ede m yon gras la mesye? M ap tcheke Wid pito paske atis Wid e nèg ki toujou gen bagay nan men. M ap tcheke misye pou misye prete m yon ti kòb paske ti fanm sa fò m sòti avè l jodi a kanmenm. Si m pa sòti a manzè, manzè ap pran m pou kokorat. M ap tcheke atis Wid. Bon m ale, m al tcheke misye. M ap tèks misye anvan epi sa k tonbe a la pou m ka tcheke misye pou misye jere m la. Kite mesaj pou misye. Yeah, atis Wid, sa k gen la papa? M ap rive sou ou, èske w nan baz la? Ou di m si w nan baz ou pou m ka rive sou ou kounya la. Paske m bezwen la pou m bay plè jan. Bon m ale, m a tcheke misye. Atis Wid, atis Wid. Sa k gen la menm? Non, ou konn kòman bagay la ye menm. Bagay gen la menm menm. Afè kowonaviris sa, pa gen moun k ap pran lari non. Bagay si pran viris sa vre papa. Ti bagay menm. Nòmal, ou konn viris la, li depase viris, kounye a siklòn nou rele l. Siklòn viris. Menm siklòn nou pa gen. Sa k ap fèt menm menm? E pa m pa janm wè w menm nan baz menm. M la lontan menm, m chita, m pa wè youn nan nou pase la menm. Sa k pase menm? Monchè, nèg la wi menm, ou konnen nèg bon pwoblèm la wi, nèg bon lenti la, nèg pral jere la. Voye m tcheke la, m te kite mesaj pou ou men. M tcheke w men nan se la, ou pa la. Ah, ou gentan konnen bro, ki jou jodi a. Pa gen mwayen nan moman la, m pa gen kòb nan men. Tout nèg bezwen mwayen nan moman baz. Bon, ou konnen wikenn li ye. Ah monchè men, m ap touche le 5 men. Ou jere m menm. M pa gen kòb baz. Se patnè m ou ye, ou konnen depi m gen kòb, kòb mwen se kòb ou. M pa gen kòb. Si m gen kòb, m t ap jere w kanmenm. Si m pa sòti a fanm mwen menm, m ap santi m lage. M pa wè sa m ta fè non, m pa ka tcheke lòt nèg yo, lòt nèg yo m gentan konnen yo p ap. Fanm nan pa gen kòb li? Nan pa gen kòb monchè pou m t ap travay monchè. M pa ka fè anyen pou ou menn. Ou konn kòman bagay yo ye menn. E wikenn li ye menm mwen m anvi sòti la. M pa wè sa m ka di menm. Menm la lontan m ap tann nou, m pa t wè nou. Manzè ap pran m pou kokorat, m pa ka sòti avè l. Bay kenbe w pawòl menm, ou pa gen mo. Ba nou mo, ba nou mo pou kenbe. Antouka menm m ap fè sa. Si m wè si m te jwenn nèg ki te ka kenbe telefòn nan, m t ap plane telefòn nan. Ah bon, m pa swete pou al plane telefòn nan pou sòti yon jou menm. Sa m panse. Monchè, tann lè w touche pou sòti avè l, ba nou lòt randevou, di mwen si menm m pa wè sa m ka di, m pa men bouch mwen nan gòj mwen blanch. Ah, bon, pa gen pwoblèm. Bagay mwen pa gen anyen menm. M pa ka fè anyen pou mwen, m t ap jere sa. Bon, m pa kwè m ap ka fè yon pit tan ankò non, men m pral lakay la. Konn kòman bagay yo ye, wikenn li ye. Ou konprann, gon ledi k ap vin kote m menm gon randevou menm. M pa vin lakay la pou kont mwen. Mwen poko ka sòti, mwen m ap sòti, m p ap gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap lakay la, m gon moun k ap vin kote m, aprè sa m ap retounen nan baz la epi n ap pale, ok? Oh non, non, m p ap ba w lamen non, m ap vin ban m lamen menm. Anben pa gen pwoblèm non menm, n ap wè. M ap ret tann lòt nèg yo nan baz la epi sa k tonbe a, m a di w. Kèt mesye. Depi misye di m gon moun ki pral mande l pou l sove l. Jodi a fò m pouswiv li kanmenm. Li gen kòb la, m gentan wè e vre la. Fò m pouswiv li kanmenm. M ap tann kon l rive lakay li epi mwen m rakousi. Jodi a fò m pouswiv li kanmenm. Kòb sa fò m fè. M p ap pa fè kòb sa menm. Pase atis mwen twò asè. Fò m pouswiv li kanmenm jodi a. Kanmenm fò m pouswiv li. Men mennaj mwen an rele m li di m pou m vin lakay li. Kisa l pral di m? M tande sa l ap di m. Mwen chita la lontan wi, mennaj mwen di m l ap vin kote m poko wè sa k pase la. M Ba l rele l pou mwen, genlè nan wout l ap vini. M ap fè yon ti tann li la. Branche ba yo la. M al koule yon sèvesa avè l. Nan men pou sa li kite m fè yon ti tan tann li. M pa ka rete, m cho, m cho, m anvi wè l, m anvi wè mennaj mwen menm. Pwoblèm. L ap vini kanmenm, li nan wout. Ankò, m anvi wè l. M anvi wè l. Ou konprann? M tande l ap vini. Ou ka ouvri kè, antre non. Oh! Mennaj mwen. Talè m ap tann ou m ba ou, sa k ap fèt? Ou anfòm? Kòman nou ye? Anfòm. Ah, Chala, nou fè yon ti chita la, e m gon, se, nou ka chita, e kounye a m pran. Sèvès la te tèlman glase, m te mete l anlè la, pou yon pe nèj ka soti ladan l. Chalè, sa k ap fèt menm, kòman ou ye, kòman? Mwen anfòm, tout bagay anfòm, sof ke m t ap panse avè w, ou konnen. M pa t janm wè w depi maten, m te anvi wè w. E kòman w ye menm? M t ap panse avè w cheri. Mwen menm tou m te panse avè w cheri. A, m t ap panse avè w cheri. M kwè m panse plis avè w petèt ke depi maten nou pa wè cheri. Oh, cheri depi lè w rele m nan w di m sa m prese. Prese m prese pran wout la pou m vini pou tèlman m t ap tann ou rele m. A m byen kontan. M konnen w p ap ban m manti, ou p ap bay mennaj ou manti, depi m bezwen w, depi m renmen w. M te anvi m te anvi wè w konsa, wè maske byè a m mete l la. E nou ka bwè l, nou chita pou nou fè ti bagay. M pa kwè w te ka anvi wè m pase w non. M kwè sa wi cheri. M kwè sa bon wè. Tèlman m anvi wè w, wè mwen m pou kò m, tout moun pa la, bay pou m fè tout sa m t ap fè nan kay la epi m chita la m ap tann. Ou konnen m pa t ap pa vini, menm ke l te lè l ye depi m te fin fè m ap vini an, m pa t ap ka pa vin jwenn ou. M kontan sa, ou p ap ban m manti, ou sensè avè m. Mwen m pa ka ba w manti paske m renmen w cheri, m pa ta ka ba w manti. Depi w renmen yon moun ou pa sipoze ba l manti. Nòmal, m renmen w osi cheri. Yeah cheri, konsa li. Chalè a kòmanse fè yon ti desann la. Men aprè sa kòman tout fanmi w ye Ayiti? Tout moun anfòm? Tout moun byen, mwen kontan. Ye! Sa k gen la, sa k gen la ti sou? Anfòm wi, oh sa k ap fèt Asnè? M antre sou ou nan kay la la. E sa m wè papa? Kòman bagay yo? Kolona deyò m bliye. Kolona deyò malgre ou sot nan lari. Al lave men w ka antre la ou antre ou lave men w menm paske ou konn kòman bagay la. Anfòm wi. Atis Widoo gen bèl moun nan men w papa. Ah ou konn kòman bagay yo ye menn. Depi w ap vire a mwayen menn e konsa bagay la. Jere bèl moun menn. Bèl moun, bèl lady menn. Ti lady sa. Mennaj mwen menn. Yeah menn. Aprè sa kòman w ap bouje menn? Kòman mennaj ou ye? Tout bagay anfòm? Ah tout bagay anfòm. Sa m te mande w la menn e li m vin jere nan men w la menn. Ah ou pa gen pwoblèm menn depi e lè sa ou vin wote m menn. Ah monchè m bagay pou menn. M gentan konnen la m vin tcheke w la menn. Kòm mwen te di m ou pa gen menn. M te ka fè tchek lòt zanmi menn pou ka jwenn li kounye a menn. Ah tout sa m gen pou li menn ou pa gen pwoblèm ba e m ap ba w bous la menn. M ap ba w bous la oubyen ban mwen. M ba w bous la. Jere m, jere m, jere m, jere m. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm lajan se zanmi m ou ye, tout sa m gen se pou ou li ye menn, ou konprann? Non, m konnen gen bagay. Tout sa m gen, kòb mwen se kòb ou, ou pa gen pwoblèm. Non, m konnen gen bagay. M konnen m ap jwenn bagay. W ap jwenn lajan pou ou pati pati ou kòm ou te gen pou sòti menn, ou konprann? Jodi a la, jodi a la frè pa m. Kolona gentan ekspire. Men pa gen pwoblèm, li ekspire menn, yo jwenn remèd pou li. Gen bagay, gen bagay. Men pa gen pwoblèm non menn, ou pran plezi w menn. Cheri. A wi bòs ou ye la, m pap baw manti wap byen brase, byen frape, a bòs byen vire, trankil, izi izi. Enben pa gen pwoblèm menn, nap pale. Enben pa gen pwoblèm. Nap pale sou telefòn. Yeah. Ok frè. Cheri, sa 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 ye pou ou? Misye se zanmi m la, misye se zanmi m lan tou. Dwe w dwe l kòb la oubyen prete w prete l? Non, li bezwen kòb pou l sòti a mennaj ou konn. E patnè nou ye m pa ka bliye l, m ba l toujou la. Dakò cheri. E konsa li chè. Finalman e konsa tout bagay yo ye. M pral mete w nan wout epi finalman e n ap wè nan talè bò 5 è yo. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Men ou konnen depi se ou menm ki rele m, m toujou prè pou ou. Dakò chè, pa gen pwoblèm. E m pral mete w nan wout kòm m gen kèk lòt ti mouvman pou m fè, ou konnen demen lendi fò m al travay tou. M pral mete w nan wout men nan aprè midi n ap gentan wè avan nou dòmi. Pa gen pwoblèm ann ale chè. Dakò cheri. Dakò. Misye, sèl jan sa pou m ta fè pou m ta rache lajan sa nan men misye vre. Jodi a la gen bagay, gen bagay. M ap fann manzè la an de. Gen kòb la pou m manje moun la. Mwen ka la, pwogram nan la, m pral jere nan 669. atis lan, nan sans granmoun. Se isit la, e sèl sa, pase nèg sa yo mesye. Lè nèg yo wè fanm vre papa, nèg yo likid, a m mande l kòb la, epi kòb la te nan men m. M mande l kòb la, depi nan baz, li pa ban mwen, si m pa t fè taktik sa m pa t ap pran vre. M rele ti manzè la pou m ka al byen. Ye, sa k gen la Kolòs? Men sa k pase la, nou fè bagay la, nou pran pòz kòb la. Kaka mesye. M pa konn sa kòb sa pou al gate men. Pa ou vre monchè, pou fanm menm te wè la k fè m ba w kòb la, kote w panse m ta al ba w tout kòb sa menm? Men kaka wi frè m, mesi men ou pa t ban mwen vre. M pa t ba ou, m pa t ba w kòb la, m te prete w. Pa kite mare vre frè m. Gadon kaka mesye, ba misye bon kòb la non mesye, misye tout tèt fanm nan pla misye, fanm nan k fè misye bon sou mwen, pa gen pwoblèm, bon m konn kòb la.